Nan lè sa nou swete tout zanmi YouTube, Facebook, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien ki antre lakay ou. Jodi a nou vle fon ti pale avèk lajenès pou n di w bon konba. Kouraj. Malgre presyon, jan sa prezante, si w rete moun ou ye a, pèsonaj ke w te ye avan, ou pa devye, M vle di w pa nenpòt ki. E m vle di w sa w wè k ap pase a, wi li ka fè enpak. Li ka pèmèt ou fè yon ti an reta de lè ou te prevwa pou w te reyalize sa w gen kòm pwojè a. Men sa pa ka anpeche w reyalize pwojè yo. E m vle fè yon ti pale avèk ou non sèlman pou motive w, e pou m fè w konnen tou sa w ye. Ou pa nenpòt ki. Men an menm tan, m vle pale avèk atis ayisyen yo. Atis ayisyen yo ka ede nou. Yo ka ban nou sipò pou nou sòti kote n ye a. Pase mwen konnen ou menm, mwen menm, nou kontribye anpil pou atis yo, pou yo fè pwogrè. E se si atis ayisyen, m swete nou kòmanse vire fizi depòl. Panse ak lajenès ayisyen. M ka konprann gen anpil nan nou dèfwa ki kritike. Men kritik la, li pa sifi. M swete nou aji tou e nou ka aji. Aji, ki kote ou pral di m jan kriz sa ye la, ki kote ou pral aji, kisa ou ka fè? Non, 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 ditou, nou ka fè anpil bagay. Pa bliye se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Gon grenn bagay ou ka fè tou. Abòne ak chanèl la. Pataje l. Kite yon kòmantè. Epi, lè yo tande sa, n ap avanse. Se zanmi w, n ap avanse. Ebyen, jodi an nou vini pou n fè yon ti pale avèk jèn fi, jèn gason. Paske malgre sitiyasyon sa, m konnen gen anpil jèn fi, jèn gason k ap fè anpil efò. E la majorite an swa. Gen de jèn gason ki pa chwazi kenbe zam. Gen de jèn gason ki nan ti kou teknik yo, malgre sitiyasyon yo pa ka al lekòl. Gen de jèn fi osi, malgre jan sa prezante, yo pa kapab peye lekòl, men yo kontinye ap fè efò. Chapo ba pou nou. Bon konba. Ayiti bezwen nou. Ayiti sa a, jodi an, depi w pale avèk yon moun, se paspò l l ap chèche pou l genyen, pou l kite l la. M vle di w sa, ou menm k ap reziste Ayiti sa jodi an, ou se ewo. E m vle di w menm moun ki ale yo, yo gen pou yo retounen. E lè sa, li ka difisil pou yo jwenn yon paspò pou yo retounen, paske Ayiti pa p ret konsa. Mwen felisite w pou konba a, pou kouraj ou, detèminasyon w. Ou pa nan pwogram Biden. Ou pa gon moun lòt bò petèt. Wi sa difisil. Dèfwa sa parèt difisil pou peye yon kou pwofesyonèl. Men m vle di w, w ap avanse. E yon grenn bagay m vle di w tou. Pandan w wè sa difisil la, pa di non objektif ou, sa w te prevwa reyalize, ou pa kapab. Pa di sa ditou, m pa vle w di sa. Ou kapab, w ap fè l. E w ap fè l. E si tout tan w wè ou kanpe w reziste, se paske w ap fè l. E paske w gon pwojè tou. E m ap di w pi gwo bagay. Si Dye fè ou menm, lè m di w Dye fè la, e Dye ki fè l, menm si w pa konvèti, e Dye, paske Dye gon pwoteksyon jeneral nan amou l. Si Dye pèmèt ou menm malgre sa k ap tonbe, ou pa tonbe, se pwojè w yo. Se plan ou genyen ki pral kontribye pou sosyete sa, pou Ayiti de demen sa ke n ap reflechi an, ki pèmèt Dye prezève lavi w. Si w wè y ap kidnape moun ou menm ou fin, yo apèn fè de zak tiye moun, kidnape, ou ta pral pase, ou wè yo fè l avan w pase. Dèfwa yo fè l aprè. Pa bezwen okipe w. Dye ap pwoteje w. E rèv ou yo tou. Tout tan ou wè sa ap pase konsa, sa ret konsa, yo vivan, ou ka reyalize yo. M pral di w yon ti bagay. Ou pa wè dèfwa lè ou pral nan ou pral nan yon aktivite, pandan se tan ou pral nan aktivite epi ou gade, se gade ou gade frè pa m, ou wè ou pran nan yon blokis. Lè ou pran nan blokis la, ou panse, ah non, non, non. Men gen nèg ki ka konn tounen tou. Yo retounen epi tandiske aktivite ou prale a pa t ko menm kòmanse. Gen nèg ki retounen. Gen dè fwa tou se sa k t ap parèt devan pi blokis la anpeche w rive pou w epanye. Enben se konsa l ye pou rèv ou. Ti blokis kriz ou wè ann Ayiti a, li kapab pèmèt ou rive kèlke minit aprè ke w te sipoze rive avan. Men non, se pa sa. E konsa l te planifye. Paske fòk m di w sa, rèv ou genyen an, ou gon dat, ou gon dèle ou bay. Men granmoun nan ki se Dye, ki kontribye pou fasilite w arive atenn tout objektif ou, menm si w ke ou kretyen ou pa kretyen. Donk li konnen kilè, li te konnen ap gen kriz sa. M pa swete pou devye, pandan se tan w wè sitiyasyon sa pou, kòmsi objektif ou te gen an nimewo 1 an pou gentan retire l. Non! Li posib. Bon konba jenn fi. Kontinye kenbe pèsonalite w. Kontinye kenbe sa w ye a. Malgre jodi a nou gen yon sosyete jodi a ki pa kwè nan savwa. Yo plis kwè nan avwa. Li plis fasil pou wè yon jenn fi k ap fè nenpòt tenten sou rezo sosyo a, gen anpil moun k ap swiv li. Li difisil lè yon jenn fi petèt ki ap fè efò sèvi Bondye oubyen kèlkonk lage yon chan sou rezo a pou wè gen kòmantè pou moun ap gade, pa fasil. Li difisil pou yon jenn gason k ap goumen, k ap lite nan nenpòt domèn nan, m pa bezwen konn si l kretyen kèlkonk, pou kenbe pèsonalite l. Li pa chwazi pran zam, lage yon videyo sou rezo sosyo a oubyen ap pale pou yo swiv li. Pa fasil. Li pli fasil menm atravè medya yo pou yo fè yon entèvyou avèk yon bandi ke yon jenn gason ki ap fè efò se swa pou edike tèt li, pou avanse nan sosyete a. Pa fasil ditou. Se sosyete sa nou gen Ayiti. Li klè. Sa m ap di a mwen menm pèsonèlman m fè eksperyans lan trè klè. M fè l. M gen kontak anpil gwo jounalis an Ayiti. Sitou pandan se tan mwen t ap etidye relasyon entènasyonal. M di non paske Ayiti, nan lavi m ap toujou di sa, gen 3 se ki enpòtan nan lavi. Kris, sa mon ami li vrèman enpòtan. Kris enpòtan anpil. Depi w gen se sa ki Kris, ou gen Jezi nan lavi w, a gon bagay, ou gen Kris nan lavi w. Men bezwen ou dwe gen konesans tou. Sa vrèman enpòtan. Paske malgre ou gen Kris nan vi w, gen de pozisyon pou w rive, ou bezwen konesans. Sa depan. Pa gen manti ladan l. Sa depan. Pa gen manti ladan l. Ou bezwen kontak tou. Kontak sa m ap di w, mwen toujou sa nan kesyon kontak la. Lè m di w kontak la, li pa fòseman pandan w kretyen ou dwe gen kontak avèk moun legliz sèlman. Non. M ap pale w kontak, apèl. Kontak. Kòmsi konn pale ak moun. E se si nou dwe kòmanse kraze baryè sa, la divèsite. E pa paske misye pa kretyen ou pa ka pale avèl. E pa paske misye yo di w sou masonlòj li ye ou pa ka gen lapawòl avèl. Non, ou ka pale avèl men. Li gen dwa pa zanmi w. M ka konprann ou se yon frè, ou ka pale avèl. E pa paske jèn sè a yo di li nan pwostitisyon ou pa ka pale avèl, ou ka pale avèl manmi. Okontrè sa ka rive se frè sa a, malgre tout sa yo di de li ki ka fasilite w jwenn yon djòb. Men sa pral depann tou de kondisyon moun sa ka pwopoze w. Ah non, se de bagay diferan. Ou dwe gen kontak ak tout moun. La diversite. Se pa sa moun nan ye pa ka anpeche ou pale ak moun nan. Li gen dwa pa zanmi w men ou pale avè l. Donk nan lavi ou dwe gen Kris, konesans, kontak. Ebyen, mwen menm m fè sa, Kris la m genyen l, konesans lan n ap kontinye chèche paske w ap janm fin gen konesans, n ap fè rechèch, n ap met ti bèt. M di non, kòm rèv mwen se diplomasi, fòk m gen kontak. M kòmanse gen kontak. M chaje kontak. Sa m ka genyen lè m di chaje kontak? Sa m ka genyen? M ekri ak de sa nou rele gwo jounalis nan Ayiti. Mwen konnen pale avèk yon jounalis nan apèl te toujou rete enposib. Lè m vin santi sa, m di, waw, non, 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 m p ap fè sa, m bay sa vag. Enposib. Ekri yon mesaj, jwenn yon repons rapid rete enposib. Mwen konnen si se yon bandi m te ye, yon bandi, nèg Ayiti yo la. E chak jou m t ap jwenn entèvyou. Mwen fè sa, se jis pou montre w sosyete ke w ye a. E se si nimewo pa m nan genyen yon, m kapab di gen yon kòd entènasyonal kòmsi l pa Ayiti. M panse li te ka pli fasil pou jwenn yon nèg Ayiti, an vle di pale avèk mwen ke ou, petèt. Ayiti ou konn jan sa ye. Men pa fasil non, li pli fasil pou yon bandi. Kòmsi pou m moute w kote w ye a, se pa sou moun pou ap gade, pa gen espwa w sou moun. Kontinye batay, use mind ou, kontinye kreye, panse, avanse. Pou nou retounen nan atis yo. Nou kontribye anpil pou nou fasilite atis ayisyen fè kòb pou yo sa yo ye a. Wi, lè kriz la tonbe, tout atis ayisyen sa k Sendomeng yo, yo kite Ayiti. Men yo kite Ayiti, nou kontinye ap fasilite yo fè kòb. Youn nan ka di nan sektè ke jodi a malgre kriz ayisyen, kriz Ayiti ap sibi a, li pa fè twòp enpak bloke aktivite yo sou le plan ekonomik, se les artistes. Poukisa? Paske gras a la teknoloji jodi a, yo kapab vann pwodui yo a atravè les rezo sosyo. Tout tan n ap pran tan n ap asiste yo, se kòb n ap fè yo fè, n ap fasilite yo fè kòb pi rèd toujou. Ilèvrè yo pa gen chans pou yo kapab vin jwe nan dè zòn an Ayiti. Nan dè depatman. Men nou kontinye kontribye ap fè yo fè kòb. Paske atis yo, non sèlman sa, yo son sanm dè zaktè nasyono e entènasyono. Kòmsi yo pa sèlman jwe an Ayiti, y ap jwe aletranje. Ayisyen ki aletranje k ap viv nan dè peyi, yo fè atis yo fè kòb. Doub fason. Y ale nan pwogram yo, yo viv ebyen pèfòmans yo atravè rezo sosyo. Men kisa atis ayisyen ofri avèk lajenès ayisyen ki nan sa l ye a? Pli presizeman, jèn ki Ayiti yo, kisa yo ofri avèk nou? Kisa yo konstwi? Lè m di ofri a, e pa kado, e pa kado kòmsi pral leve la, ah non, m vle fè yon kado yon douzèn laptop. Ilè vre n gen dè dirijan Ayiti, e konsa yo kwè l. Bay pla cho, bay, non, pa sa. Pa sèlman sa, laptop la enpòtan, men pa sa sèlman. Ou ka vin kreye yon bagay Ayiti, ou ka, pou fè plis kòb, men jenès la benefisye de li. Li aprann ladan l konesans. Men kisa, nan kisa dè atis? Petèt gen kèk ti grenn ki fè kèk ti bagay. Nan kisa yo envesti? Poukisa nou pa kòmsi kontribye, kreye ti djòb pou ede jenès lan sòti? Lè m di djòb la nenpòt sa l ye, pandan w ap fè plis kòb, w ap ede jenès la benefisye yon ti bagay. Mwen menm se pa la m pran feeling lorsque map gade quelques live ap di non moun ki jwenn nimewo sa m fè w kado tan map voye minit e pa la m ye paske nou gon jenès kap fini nou gon jenès kap depafini nou gon Ayiti kraze espwa peyi sa se jèn nan jenès lan ede jenès la vanse ou pral di m Ayiti gen kriz ou pral envesti men se pa sèl pòtoprens ki Ayiti ou gon okap ayisyen nò a. Ou ka mache inè di maten, ou ka mache dezè di maten, ou ka mache menm twazè di maten nan nò. Nòdès, gen ti ensekirite, men li pa konsa. Pa konsa ditou, ou pral di m wi menm Okap gen ensekirite. M ap gade Ozetazini la, chak semèn, ou tande yon fiziyad, yo tiye konbyen fanmi? Pòtoprens egzajere, men nou ka envesti nan lòt depateman yo. Silvouplè atis yo, repanse avèk Ayiti. Wap fè plis kòb tou. Men pandan map di sa tou dèfwa, jenès lan dèfwa, gen kèlke jèn ki konn lèse kèlke moun an Ayiti itilize yo, lè ou al envesti Ayiti ou fè yon bagay enpi yo brile l. Pa fè sa. Retire sa nan may nou. M panse jodi a, nan nouvèl ère ke nou ye a, nou dwe panse yon lòt fason. Pa kite moun itilize nou pou nou kraze sa yon moun fè. Men atis yo, panse, kreye yon ti bagay Ayiti. Pandan m ap di sa tou, mwen pran prekosyon paske m pa konn konbyen atis k ap envesti an Ayiti nan moman an. Ka gen 2 atis k ap envesti. Menm yon sal sinema nou pa gen an Ayiti jodi a. Menm yon sèl nou pa genyen. La culture haïtienne. Kòman pou nou vann li? Kòman pou n vann, kòman pou n montre kòmsi pou n montre jèn yo Ayiti n reve a? Kòman pou n pwodui l? Atis yo tou, m pa ka enfliyanse nou. Men nan mizik n ap pwodui yo, m swete nou, m swete, bon malerezman jodi an nou gon jenès ki plis kouri dè mizik rabòday yo. Mizik rabòday yo, pa gen, se pa, se li y ap gade. Se mizik sa jodi a. Ap di w se de mo vilgè, bese, toutouni, bagay, krèy. E nan krèy jenès nou ap pran jodi an. E nan krèy yo pa prete atansyon yo. Se nan gade videyo, imaj touteni, e la yo pran plezi yo jodi an. E sou TikTok. M kwè sa jodi a. Li vrè, pa gen manti nan sa. Men tou, M swaf des artistes angaje. Gen kelke atis angaje. Malerezman jenès nou an, atis angaje k ap aprann yo, k ap ede yo konprann reyalite peyi Dayiti, k ap ede yo konprann kòman yo dwe konpòte yo, pa swiv yo. An m panse jodi a, atis yo, nou ka kontribye nan demen nou vle a, nou swete a. Nou ka kontribye nan Ayiti nou reve a. Poukisa m di atis yo? Paske nan tout sosyete di mond, la mizik, la kilti, se youn nan pati ki vrèman kapab enpresyone la jenès. Paske jèn ap toujou renmen pa emosyon asiste mizik yo, koute yo, chan yo, mo k ap di yo. Des artistes angaje, chante reyalite Ayiti, chante lespwa, ba yo fòs sa, ba yo kouraj sa. Sa ki gen ase pou envesti, envesti nan de zòn Okap. Envesti nan lòt kote, kreye kèk ti djòb, fasilite kèk jèn fè yon ti bagay, y ap siviv. Peyi a se pou nou li ye, nou pa ka kouri kite l konsa. M konprann fò n kouri bagay la pa di. Men kouri an, fò n soti jwe, fò n retounen. Nou pa ka bay nèg yo kraze peyi a. Jounen jodi a gon mouvman Bwa Kale. Bwa Kale pral fèt. Pwobableman gon solisyon l ap pote. Jodi a m pa chwazi pale de Bwa Kale. M ap pale de atis yo. Jenès ayisyen kontribye nan nou menm. Kisa nou fè? M konnen nou eksite de sa k ap pase Ayiti a. Men sispann di twòp kriz ou pa ka al envesti Ayiti. Ou pa t gen pwojè envesti Ayiti. Paske w te gen yon sèl pwojè Pòtoprens. Pòtoprens pa Ayiti sèlman. Ayiti gen anpil lòt depateman. Pòtoprens pa sèlman Latibonit. Ayiti anpil. E jodi a m ap di yon bagay, m ap repete sa jodi a. Si lèzatis ayisyen vle kontribye, vle ede lajenès ayisyen, nou chwazi envesti Okap Ayisyen. Se gade w ap gade w ap wè anpil jèn ap kite Pòtoprens pou y al Okap. E la, nou pral mande yon lòt estrikti pou lèzotorite Okap Ayisyen kapab byen restitite zòn nan, e vil la, m di zòn, pou fasilite, pou pèmèt sekirite a, pou vakabondaj pa, pou Okap pa vin menm jan avè Pòtoprens. Ench, gen ensekite Ench, tout kote. Men diferan de Pòtoprens. Okay, Okay konplike la, Okay konplike. Okay konplike men malgre sa diferan de Pòtoprens. Atis mwen yo, silvouplè, voye zye nou. Voye zye nou vè jenès lan. Jenès la kontinye ap fè nou fè kòb sou rezo sosyo. Voye zye nou. M panse nan lòt jou, n ap fè yon ti pale a legliz. Legliz ka kontribye tou. Yo ka bay yon kout men. Men lèzatis ayisyen pèsonèlman aswè a, e fòk m di sa, si gon sektè nan tout aktè entènasyonal ki rete vivan jodi an, atis yo. Si gon sektè ki rete fonksyone, fonksyonèl, ki ap fonksyone nan moman, se atis. Paske atis yo kontinye ap pwodui, yo kontinye ap vwayaje, yo kontinye ap. Malerezman, fòk m di w sa, enpak li te dwe fè, li pa fè l. Men jan sitiyasyon an ye a, kòb yo te sipoze fè, yo pa fè l tou non, fò n di sa. Paske yo ta pral jwe nan tout zòn, depatman, gen kote yo pa ka travèse. Nou konprann sa. Men, rezo sosyo a, li ba ou fòs tou, yo fè yo fè ti bagay. Yo fè ti bagay. Men poukisa jodi a, ou plis jwenn divizyon? Bon, jodi a m pa pale de divizyon. Ann kite sa, paske sa gen twòp bagay ladan l. M panse jodi a atis yo panse avè Ayiti. Panse a peyi a, dans les jours à venir, m gon lòt mesaj m ap voye pou atis yo pou n pwopoze mwayen petèt te ka pli fasil. Nou pa plis konnen, nou pa di jan n di a konsa pou n fè l, men atis ayisyen, panse avèk Ayiti. Aprann jenès lan lòt bagay. Paske nou menm, nou se enfliyansè, nou se sont des influenceurs, nou ka enfliyanse jenès la. Paske jenès la ap swiv nou anpil. Se nou ki gen l'art de parler. Se nou ki gen l'art pou nou pwodui, pou nou vann avèk sosyete ayisyèn nan. M konte sou nou. La jenès, kouraj bon konba. Pa kouri, ret kanpe. Kanpe goumen. Sa ap chanje. Ayiti gen pou l yon lòt Ayiti. Imigrasyon dominiken ap maltrete Ayisyen jodi an, ebyen dominiken gen pou y ap vin imigre an Ayiti. Sa n ap pran Sendomeng jodi a, nou Sendomeng gen pou l vin pran l lakay nou. Nou gen pou n pale sou sa. Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Pa bliye, abòne, kòmante, pataje. Nou p ap janm pè, yo k pou pè. Ayisyen t ye. Ewozonye nou pap nou pap nou pap kase. Nap plwaye, nou vire de bò, nou bay, nou drese menm kou a. Sa ayisyen ye, ou konn sa deja.